Le wap gade nan ki sikonstans, nan ki sityasyon, moun ap soti nan lwes pou rentre nan sud, e sud ap rentre nan lwes, medan matmoazel zemensye, dlo pa kapakoule nan che ou. Se avek kod, sitwaye ap mare machin, ou ekip ap puse deye, yo ekip ap rale devan pou machin nan pa tobe nan falez, akos mati san bloke depi plis pase 3 an. Frèze se bien eme, bakè la fè mal jouk nan zo, an 2024, pou se chande imaj sa yo kap sikile nan peyi da iti, san suprise ou pralowe. Medam matmoazèl, zè mesyè, le wap gade ti video sa, kemeke wè, oui. paske m konè bagay la di, glopak apa soti nan je ou. Atop ou sa nou ton yon prezident? Jichan wap suiv lala, la, Se sitwayen haisyen Kap pase mize Ak yo machin Yo pase nan raje wout pa bon Mati san bloke pep haisyen Yo ap rale machin nan monte Fom kou gason ap puse Machin nap fe bak li pak a monte E si yo la gel freze se Li kapab tombe nan avinoui Oui, gade oui, bien pou we Me model wout An 21e siek 2024 Men a ki sityas yon haisyen ye A dje la vi sa o Me politisyen yon layop manje, pepa isyen reveyon, pepa isyen souke kaw, ou fet pou viv tak ou moun. Li pa posib, me zami. Li pa posib. Yon ekip moun kampe kont yon prezident, materyel achete pou feyout, yon fout di fey la den yon. Yon relator ti, rappelon sa ki te pase nan departman la tibonit nou. Lambè, rappelon sa ki te pase Jacques Mel nou. Adje la vie saou. Mais pour qui ça, frère Zéce? Peu pas ici passer ménageau, ou pas trop misère. Politiciens pas nous ça, parce que ont tellement volé, ils tellement gang, les ont besoin quitter Sud. Sud-Est pour rentrer au ils ont juste checker yon petit avion. Mais ou même ou pas gen l'argent américain, c'est là pour passer. Il faut débattre la vie, il faut aller chercher mon sopé quotidien pour occuper la famille. Ou. Maintenant, qui misère que Ou à ou courir pour couper bal balles en bas, et bien là, la vie ou pas en sécurité parce que gen falaise. Ou qu'un film prend la là ou la machine c'est vrai puis c'est gado garder machine n'a pas tirer le pas ca les les chavirel tomber dans ravin quel que soit qu'on passe passé peuple haïtien la vie ou pas en sécurité quand tu bien espérance dans ça fait me sentir au chef de gang Kote Yolenjil nan pati sa Kote moun ki diyo se protekte Sitoyen, kote moun ki diyo Defendo a moun nan peyi da iti Pou ki sa, sitoyen pezib la A pase mize kon sa Garikoni pou ki sa, sitoyen pezib la A pase mize kon sa Ne volek fe pati de konsey presidansyel Pou ki sa, sitoyen A pase mize kon sa Nou mem ki te di Nou pral fe la vi pepla rose Nou pral bali sekirite Sou tout form Je vous dis nous tout ap volé, non Nous avons cité dans scandale pas si par là. Nous avons rentré dans le banque, les nous avons demandé l'argent, nous Braquet braqué, nous avons kidnappé, nous volé. Et pas ici en lui-même. Ça n'a pas fonctionné avec Pendant là, en République dominicaine, yon y a pays qui colle ensemble avec nous. Frères et sœurs bien-aimés, dans tout Timon, dans tout tirage, route faite. C'est de temps en temps qu'il y a pas Gede mois-ci, a pas on ne pas accepté pour que geyon titou na out ça et ou, ou ou tandis que nous mêmes huit toute nationale tout contrôlées par gang haïtien citoyens paisibles, à dans toute rachet pour voir comment capables de capable une morceau manger malgré ça la ville pas en sécurité Qu'il est qui là pas haïtien a prévenir ou fait pour vivre tant ou pas dans une situation comme ça tandis que ministre ministre travaux publics il planification, un ministre défense, un ministre intérieur, gé premier ministre, tout chef non pays, et puis pour moi, très biché comme ça. Pour même je dis, pas de rage, pas de chimé. Ou sortir, ou pas l'espoir, est-ce que vous avez ou pas garantir pièce, mon ça. Tellement situation est compliquée. Nous pas pouvons vivre sous chance, nous sommes mon. Nous, c'est monde. Là, au pape, j'en mouais chimpanzé, espérance fourrée bouche-lis. Mais ont tous yot ganglis dans matissant qui les gens de passer Ou après, tout sous m'soudon l'évê. Faut que situation, ça toujours répété. Pour les qui continuent à faire l'argent. Peuple pas ici, réveillez-vous. Moment arrivé, faut que révolution en fait. Faut que nous sortir dans situation, ça. n'est pas possible, mes amis. Kote materyel pou fe wout yo, politisyen kole dan la dan yo yo manje yo, yo kraze yo, yo vo le piyes, yo demonte yo, yo al monte kompa yi prive yo pou fe l'ajan ak l'Etat ankon. Epi nou mèm na pase mizè kon sa, epi eleksyon pral fèt, yo pral bezwen pou vò, pou ke nou mèm nan l'trepe de wet pou yo pou nou vote yo. Menon, li pa posib, mèz ami, li pa posib, non, ay siye pa merite sa. Nous fait mal. Oui, nous capat qu'on est sans faire. Et je ne j'en à ma nous C'est pas un pays pour ça de faire. Parce que l'un met dix faits dans le matériel pour André Michel. L'un d'app met dix faits matériel pour Nenel Kassi. L'un d'app met dix faits matériel pour Fritz. L'un d'app met dix faits matériel pour, et pour Boplan. L'un d'app met dix faits matériel pour Boulos. L'un d'app met dix faits matériel pour la famille Vob. Eh bien, mes résultats. Lèm tap mè di fè nan materyèl pou pastè, pwè de yo mèm yo tè nan kou fè res de pres, yo tap di ou, gang yo rejwen nou pou nou batay, mè rezil ta batay la, tande. Mè pou ki sa yo tou ye Jovenel Moïse, tande, mè ni. Materyèl achte, Jovenel Moïse te kle, chak en nan, nan tout dis departement pe ya, o mwen pou ge 100 km oud ki fèt, tout departement te resevwa yo lo materyèl. Nou koute politisyen vole, nou koute politisyen malfekte, nou mette di fe la dan yo. Jounen jodia yo tout nan berchon jwaye, yo andan transisyon yo ap vole, yo nap na goume ak lot pou pos, men se pa pou bie net peyi da iti, epi nou menm gade koman ap pase mize nan la vi nou. I pa fe sens. Jounen jodia yo ap pre nan ki sityasyon, moun ka fou moun site soley, moun matisan ap vive, Padè yo te kon nan manifestasyon, yo te kon abdou soley leve, yo te kon abdou men kafou fey soti, tet manifestasyon an kafou a yo pa, bouda sou chan mas. Kot politisyen sa yo, tout kache koyo nan hotel. Kou yo bezwen pren ti plezi yo, kou yo bezwen ebyen eh mache, yo pren avyon yo al an Frans, yo pren avyon yo al les Etats-Unis, yo al mache, yo al deton yo ansam avek fami yo. E pou men wap kouri pou bal, le ou pa separaje, wout la pa bon, la vi ou pa epanye, pi red, paske ge falez wap tombe la dan. Esko ka kontini ap viv kou sa? Non, li pa fe sens. Non monshe, m-m-m. -mm. Plis pase 3 an, yo a pase nou nan betiz Avek kon kesyon Rezout problem e sekirite 3 an yo gen la 3 an pe pa isyen Moun ki te met ansam, tout inteleksyel, tout palmente, tout depute, tout magistrat te met ansam, sosyete sivil, organizasyon do amoun gang, tout te met ansam, jounalist tradisyonel, tak ou sak te pale sou rezo sosyo, yo te di ou fok yo voe prezidant ale, sin pa voe ale nap mouri, yo te ap chante nan la koupote ou prens. Sosyete sivil, etudiant, tout moun lette, Politiciens qui par le Sénateurs qui par le monde. Députés quittés. Ça y'a pour y'a faire. Pour pou nous, y'a tout t'es lagué. N'a d'ailleurs un seul monde qui c'est se président Célique pas bon. Jusqu'à ce qu'ils rentrent rentré la Kaili, y'a eu tout yel. Comme on comprendre pour président dans chambre la Kaili? plus passer 50 policiers à sécuriser. Ils ne une bagafon y'a celle même qui a assassiné. Et puis, je n'ai aujourd'hui à nous pas qu'à mettre sécurité dans Matissan. Toi, là, n'est pas pas président assassiné jusqu'à moment m'a parlé ensemble avec nous là nous pas capable passer dans l'espace ça et ça qui est plus grave pendant que vous avez critiqué vous avez critiqué le président les céliques méchants pendant que vous même vous dans pouvoir pays a transformé en territoire perdu pendant que venais, la question qu'on a coexister je ne j'ai dit à peu pas ou pas capable dans ça en bas mon cabrit c'est gang qui a dirigé ou monte piro c'est gang Tout koto vire se gang, populasyon a pase paraje, pase paraje, e lèl pase paraje a, se pa wout ki genye, men a ki situasyon ke liye. <coughs> Oy, mèdam matmoazèl zè mèsyè, mè apre di ou sa anko, vre maksem kap kote mou. Kelke swa so wèk fèt, depi pa gen jistis pou jo vnen l Moïse la dan, kwen m sou vle. I papre yisi tande, Il n'y a pas de quoi se passer pour ici. C'est pour réussir. Attends, André Michel a vivre, et c'est comme ça pour nous même de voyager. André Michel a vécu et a regardé dans quelle misère, dans quelle tribulation il est dans l'église, dans l'école. La pluie a tombé, il a campé sous des pieds militaires, il a tendu la pluie fin de passer pour changer rad sous de yo. Parce que son espace a trompé le soleil, mais qui n'a pas trompé la pluie. Moun sa yo ap viv? Bop lan ap viv? Don kato ap viv? Yow ri la, lan be la, yo tout la? E pi nou men mna pase mize kon sa? Ha ah, nan pe pa isi, sou ke kol, i pa posib, mba ka akseptel nan men nou. ne quitte pas du vider de l'huile sous tête de monde pour tuer nous pour massacrer nous sous compte président pendant petite avec madame ni pas pa dans le pays elle est enserée aux états-unis côté qui pas l'huile wil cap vider dans route parce qu'elle connaît les accidents qui fait monde mourir madame na petite li pas pla

ki tou fache, ki tou kontan. L ap tombe sou tout moun ki patisipe la da. Kle. L ap tombe sou nou tout. E tout an tan san sa pa fin fete, ravay li gen pou l fe. Pa panse, krim ap sispan fete nan peyi da iti. E sel fason ka stopel, se la ou men mou deside, ranje pou di nou. M, mm m, -mm, pap karet kan pe gade kon sa, yo pa se mize trop. Legitime defanse, fom defon tet mwen, kont politisyen, vole sa yo, ki pa sispan fene pa se mize. Madame, mademoiselles et messieurs, n'a pas avancé ensemble avec l'information, yo. Paralère compliquée. Pour soit, yo. Nan jou passe, yo, gen yon kokenshen opération ki te fète nan Greissier. Nan l'idé pou kapab kase met nan bol gang sans trois zombies. Gen yon policier ki pren bal nan jam. Policier sa ki pren bal nan jam, pep haïsien. Yo kri avel rentre nan sud pou lal pran soin. Arrivé dans le sud, frères et sœurs bien-aimés, malheureusement, on ne a pas de la et de cales de marches à la pour quitter l'hôpital, pour rentrer à Port-au-Prince. Il ne a pas qu'à jouer un hélicoptère, il ne a pas qu'à jouer un pilote, là ne a pas jouer un avion, il ne a pas qu'à faire ceci, il ne a pas qu'à faire cela. Jusqu'à ce que les policiers aient perdu la ville. Bon, pas la même, cognat. Pendant le premier ministre, ap di kay pa kay, katye pa katye, vil pa vil, li pral mette sekirite sou ki baz. Le polisye yo pa an konfians. Le yo pa kabay, fami yo an garanti, si yo soti, yo ale etire eh, kout balan sa ma gang pou mette la sekirite, si yo ta mouri, mi me yo mèm yo pa pral pase mizè. Lot polisye yo lese konsa nou trete, gren polisye sa, li mouri konsa pou, a koz problem souen. Komien nan yo ki pral livre yo vre koryan pou batay kont le gang balavem. pas la nous. Yo, yo même chose. Yo vous-même, sang e pas moun yow, yo pas femi, pas et pas mon sang Vous n'avez pas de famille, vous n'avez pas de maman qui vous pousse à vous mettre à terre Si nous-mêmes, l'oreille qu'elle a, vous-même, yo êtes yo madame, vous êtes petite, vous ne pas quoi c'est l'oreille qui a. là nous pas prendre un cas policier Eh, regardez bien, il y a un policier qui prend une balle dans bras, rapidement, j'ai un hélicoptère, pap, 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 pour voler ensemble avec la République Dominicaine pour la prendre un et ça qui pas nous, hein? <laughs> Ça qui pas nous fait tout démarche. Non, nous fait toute démarche, pap, pa, là, pour prendre parce que nous pas voulons être étrangers à mourir. Mais quittez-vous nous ensemble avec les policiers haïtiens pour yo mourir. Et c'est ça, moi-même, je dis, les policiers, quittez sans dans la vie? Quittez-vous sans honte dans la vie? Je nous ça, Sa, quittez sans honte dans la vie? Nous. Parce que, comme on te comprendre, vous avez touché moins que. 300 dollars et puis sac pas et elle a touché 1400 dollars. Là elle prend encore papa -pap, avion, hélicoptère, tout ce disponible pou pou pour lui pour le voler pour aller dans l'autre pays pour lui prendre soin. Et ou même qui c'est petite terre, pas vrai? Ou même qui devant l'opération, opération parce que étranger a malgré la touché plus comme passe, il n'y a pas qu'à mettre le devant, comprenez? n'y a pas qu'à mettre le devant. Et vous même ou vous prend dans jam? Ou tellement Vous souffri souffert, vous a tellement difficile jusqu'à ce qu'au dernier soupir. Pour problème, c'est. On y a qui l'autre policier qui prend le bataille Qui est ce devant Qui est capable de livrer vraiment Qui est ce qui engagement pour aller mettre la sécurité Pas là, même sécurité n'est pas là, pas là, est là, pas est là, c'est là, elle est là, elle pas, là, elle pas là, elle pas là, elle si là, ne pas là, elle est là, elle pas là, Et là, chers compatriotes, là, là, c'est pas là, pas Sok woy nite serye ki la, nou pa kap trete yo kon sa, li pa fe sens. Nou deja pa bayo ase la ajan, epi kounya la, voyo na operasyon yo pran bal yo pa kajwen swen. Epi nou fle pou polisy yo gade moral yo, ki kote bral gade moral yo? A monske yo ta de robo, se programe nou programe yo. A monske yo pa ta ge kapasite pou yo reflechi, yo ta sansevel menm jansama avek nou ki pi yo. Li pa fè sens, mè zami, pou polisye ap mouri, pou ki sa mank soen. Ouwi, gang bloke an ba, gang bloke ki kote, nan, nan matisan, nou pa kapase, pou ke nan prè polisye. Mati, nou? Len bezwen bloke, len bezwen trouye, nan ap degaje, nou nou alez, ansam avek gang yo pou nou fè sange, pou nou fè moun konen se koke se mè dam nouye. Ongren polisye, pran ban mba kache dou, yot ap Degaje yo la, mobilize 400-500 polisye, monte yo, tat fos me pa isyen. 400-500 polisye, mam pou wesi mati san pap kazi. Yo ta travesse, kwa m sou vle, avèk tout pil cha, pil polisye kenyan, sa sa wè itil. Pil cha protre, pil polisye kenyan la yo ge zam, ge balè biye degaje nou al pase, pran polisya pou mènen l'opital. Mais qui t'aime les gens, nous, ce n'est pas petite, nous, ce n'est pas madame, nous, ce n'est pas soldat kényaïen, nous avons protégé plus parce citoyen citoyens nous quittons le mourir comme ça, comme ça. Et puis, nous voulons l'autre, pour y bataille. Qui est-ce qu'il bataille? Là, si je ne parle pas de grande vérité, je ne crois pas que nous sommes capables de dire que nous pas La police, c'est n'est pas affaiblie, mais il faut prendre soin yo C'est une bagaille qui faut voir dans l'autre pays, les que nous sommes 10 parents libres à rentrer dans militaire, libres à rentrer dans la police. Donc, ils a pas peur parce que connaissent qu'il y quantité avantage Et non seulement ça tout, si toutefois l'État t'a l'État n'est pas accompagné, il n'y a pas de blague comme ça. Tout le monde ne ti pas qu'à tout, on est délicat. Mais dans pays d'Haïti, nous utilisons la police pour faire fait politique senti cri senti pou pou. Mais... Se pa pou mette la sekurite e pren souen polisye, se pa la jan k pa genye. Koman te ka kompren, jiska prezen nan chak departement, o mwen pa gon l'hopital serye pou la polis nasyonal. Sa ka pa brive, se pou m gran, gran, gran bagay, men o mwen l'hopital sa yo, yo suppose gen de polisye, polisye medisen kareman, si gon operasyon kap fet, pou jan polisye akon ap pase mizè, Mais au moins, immédiatement, il là pour être capable de jouer une bon j'en Mais malheureusement, même l'hôpital central, y a dit qu'il prend depuis 1900, jamais jusqu'à présent, pour être capable opérationnel. Il a marché fait pour la propagande de pour dire que l'hôpital général qui était en bas contrôle ganglina, mais nous, après ça, ça ne fait Mais là, oui. Si que le banco a fonctionné parce que zone a toujours occupée par les gangs alors zone au Salentuio mais l'hôpital qui en province l'hôpital l'état, mettez principes là-dedans yo mettez matériel là-dedans yo une série de médecins qui te portent au prince journée dis que l'hôpital pas vraiment fonctionné eh bien Mèdise sa yo, kame ta done ga pil moun ki ruske ki pase nan mon, degaje yo, peye le gang pou travese ale nan vil provensyon, ebi dokte sa yo, transfere yo voyo nan espase la, an ata dan klini pato prens. Men nou rete la, nap fe politik sal, nap fe politik santi poupou, paske sante populasyon sa pa preske gade nou, esperan sa pveye muska dekap touye gang etan diske li pa jom voyeje sou, populasyon pa kajon soin sante, paske senan gang nan pou lfe la jant, Moun kap mouri pou kesyon swen sante sa pa gadel, e le gang nan mouri sa deranjel paske goun kant si te rapol ike pou l'fe, goun kant si te la jan rentre, lò wè se gang kap touye moun pep a isi sou bagay ekstraordinèr. E mi lem iska den tchwe yo, sa fè l'mal jouk nan zo. Nes pa? Ha, an tou ka pep a isi, mabre dou sa anko, sou ke kor paske fok revolisyon an fèt, nou pa ka kontini ap viv nou sityasyon kon sa. et tout ça soit, au dio y a raison y a touché plus corbe y a devant dans opération et puis au même y a mon repoussant et puis y a pas le tirer coup de bal et puis na marche dit mon caigne va caigne quand il vient va quand il vient il va il na met de sécurité mon chef il met depuis na soit dans des premiers ministres madame mademoiselle et monsieur na avancé ensemble avec uh, information gagner arabe arabe qui Arab, sont pour nous jouer aujourd'hui N ap salye kou a chak gen kompatriyot nou yo. Yo salye ou tou? Sak vivan da peyi ya. Ou? An ba. A, an rap ge ta chanje koule oui. Wi. Sante so a komanse ou ke mwesa an a fidel. Sekirite. Mm-hmm. La vi chè. Mm-hmm. Chomaj. Ti moun bakal l'ekol. Mm-hmm. Jodi ya, nou tan de gouvernement ki pale de ouverti l'ekol premye oktob. Mm-hmm. Ouye a rap pou l'ekol la ouvert premye oktob. An gen problem? Paske... Lè le l'ekol la yo lan se la pouve tel dat, mm -hmm. brigandajan la a rikaze brize, mèm mm -hmm. se si ti moun nan fon sel jou mm -hmm. nan aneya, wap peye tout kòp l'ekol la. Abo, oui, klè. Sa edi nye anpil, lèm gade mwen kateven 10% do le yez kap vin jwen nou, se dosè mm -hmm. l'ekol. Pase paran ti moun l'ekol yo, gomba ga yi kap degaje la, kateven pou 10% kade nan direksyon. Klè. Tadi ke, pou vwa, se like fou la e ka fet. Map mm -hmm. gade mwen mèm Arab, mwen apil leg, ki pat jam de konye lè Arab nan telefon. Men eske mm -hmm. mde di mpre pou msi pote gare konye, tout mm -hmm. la se jounè, se lè Arab, ki so ap ban mwen Arab, ki so bagay, ap mette presyon, tadi ke moun sa yo se mèm yo, mèman kote te kontan, Arab gen do se gang sou don. A ah bon? Jodi ya, Arab pa la, pou l'atake person, mm -hmm. Arab pa la tou, pou la chute sou gouvedman tout an, men mm -hmm. sou gouvedman, vinise sou foul la e la fe, mwen men mwen pape kampe bo ah bon kote. A bo? Jodi a fe, yo mwa, depi Arab, jwen ti si moun sou liberasyon, amba men asase kriminel yo, gen mm -hmm. Ander Michel yo, men, pandan Arab, ap defon, mm -hmm. sosete ap defon popilasyon, nou sonje, gen 7 bes ap kasasine 7 fevriye, gen 4, lot mese dap bes ap ki der ba ou, mm -hmm. stout la sen jounen apman deliberasyon yo, sa pa jam ka fet, tandike, jantel Josef mem, ap negose posti sou donen yo. A ah bon? Jodi ya, vakabon ki prone ke yo pral kreze, brize, mache di boule, kreze, nan rekonstruy, an repa avèk yo. Pase, mou yon chal de kon di nou, mache boule tout biye malè, malirez. Mache boule tout biznis nou, esou del ma avè chon vil. Jodi ya, se mè mou yon mm -hmm. chal, ki mète vetsile, kom govole nan konsey la. Mm -hmm. Len gade yon konsey krey, yon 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 Ki se gira jil, ki se vertile, ki se Spiton giste Marionette a fet Yelcese a fet marionette li Maka konti se l ajan yelcese a defonan vek yo Yelcese direkte enz Nous te fè nou ti kras kredi Kou nou ya yon gen la derye Negose l ajan at enz Pou sepe a Pou gira jil pa ki te sepe Negose l ajan anz Pou yo ka sò sou mou rapò pou nèk CPO ka toujou la. Lè n'tanè ap di konsey elektoral pou al mouti. Mm -hmm. Konsey elektoral la, gen nef volè ki fèk nomè nan konsey la. Nèf mm. asase ki fèk nomè nan konsey la. Mm. Ki esk ki pou al siye nan, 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 nan dosye nek, e, e, konsey elektoral yo? Louis Gérald Gilles. Kom volè kap maché anson etout bi ou l'Etat. Ki esk ki pou al siye an nan konsey elektoral la? Et vertilè Ki so, so, ah bon. si, es ki mwen siye? Ki se menm nagyore les bik orkisten ya. Ki ve di, son ekit gang ka fome, son ekit vole, kap kreye, anmen mwen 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 di, mwen kope, pou kray prezidansel la, kaze, tout moun wè ka fè propagand, pou kray prezidansel la, se menm vole avèk yo. E si gari goni, te vine nou bagay serye, pat apye kray konsel la la. Sou pa vole, wak ap si bote vole. Se mwen djous a gali koni. Sou ban nan volè, ouwe kap si bote ou kon volè. Ose volè ou mète ou. Son ekip gang ki la kap mache rasonè tout biro l'Etat. Mm -hmm. Kap mache boase la jè nan tout biro l'Etat. Mm -hmm. Jodi ya, Arab pran angajman pou l'di popilasyon an. Mwen tan de dole yans nou. Afè yon di l'ekon la pou vè 1è oktob la, mwen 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 pou l'ekon la ouve. Mwen pou l'ekon la ouve tout. Fok genyon mezi ki pren an plas. Afen, ou tout nou son je, nen ki chef kabine bremen ministan zou, se lekol ti pati pa, ki ven di mm -hmm. 2% te met ale, 98% ba bezon ale. El e jenik ti yo te kabine. La saline, bel este sole, tout kante popile yo, kote mas gadil. pepla chita, yo pa bezon ale lekol. Depi piti te jine al boulyos ale lekol, depi piti te onde michel ale lekol, depi piti te de majori michel ale lekol, depi piti piti te nenel kasi ale lekol, piti pepla pa bezon ale lekol. Mm -hmm. Arab, kampe, pou l defon integrite popilasyon. Jodi alen ap gade, fou la yi kap fet, tri bon pa bon, ap diwi, lè kon ap pou ven, fòs antre, fòs kenya antre, fòs jama yi kap fet, mwen se rujet kap fet. Mwen fòs antre, eske yon ponnen el kasi deja? Tout fòs kante la, eske yon pon André Michel sou plas publik deja? Non. Si fòs tante antre, devin fòm agay. Premye mouni tap pon, se nen el kasi, se SDP an jeneral, majori Michel, André Michel. Don kaka, se moun sa yo fos an ap vin a re tan bremiye. Se yot met geng yo, yot ap vin pren Louis Gérald Gilles, yot ap vin pren Smith Auguste, yot ap vin pren Vertilair, atout moun Joshua, ki te di nou kreze, boule, mm -hmm. la yon e konstwi. Yo di an ap vin feb wagan fos, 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 moun egrime as ka fet. E sou foulay bremen minister kapi. Mwen mm. mgon mwa deyo, mba we an ye kap regle, moun kap ple de mwen dem nan no telefon, we oui, Arab, pala bremen minister pou mwen, mwen pa pala bremen minister pou mwen. Mba we a ye, PM ga yu konye apatre la, apwe gle la, mal afishe mna. Koul vle ate yi, wap we mbokou PM na, poko gen a ye kap fet. Se vole kap vole, se dechapye ap dechapye, mwen pa nan dechapye a mwen men. Le pwene minister di lini batay kote korupsyon. Gen po, ge... pola rivolte, ki se direkte fayes. Li gen pliske desan apolot chok ki ditat yo minitan. Li mette van manje pou li. Ou ba yo krantin nan, 40 sak ziri, 5 gwa gano lwil, manje ki evalye pou 100.000 lola, yo vande ni pou 40.000 lola pou yal achete bal. Yo zite to se militan yo e. Mm -hmm. Pi fwa moun ki tou yo se militan, si tou militan pou yal achete kasa yo. Lo ba yo manje a se vande yal vande ni. Lo ba yo manje a, yo vande manje a yal achete bal. Pou yo fwe kidnapping, pou yo touye moun. Jou zi a sip e m nan devine ek moun bagay, fol e te arete moun kap vande manje fayes yo. Hmm. Folte arete moun nidi, li bay kretin yo. Yo bay manje a pou moun mwa, yo bay fè manje a menm de jou. Yo bay manje a chak mwa, yo bay... Non mwa, yo bay manje a de fwa. Yo bay fè menm de jou. Lo bay manje a, ya yo ven manje a yachte bal, yachte zam, pi yo teorize popilasyon. Yo di a Arab par la pou la an fwas tout la sen jounen, me fon ka denose yo. Hage rin ka fet, si PM nan vle fon bagay, li konen biye kote korupsyon an chita. Yo di ya, tout bat net alot che ke yo di yo, men sa pou yo fe, yo di yo, wii, pou kon gen kob nan, pou kon gen hmm. kob, peyi a te fe twa mwa lok. Ki ya si te lok Kipay? de bak nou men? Ki peyi? La foute nou men ki te lok li. Len de beze yon estal ekre yon presidansyel la. Nou mache ba yon zam tout kote. Pou yon de ka estal ekre yon presidansyel nou. Yo di ya, ara pou al de akor, pou la vin defon pey yon gar yon koni, ki nou ni jvan le. Mba la pou m choute sou pey yon gar yon koni, kwen yon fe 12 an de yon pey yon pat la. PM nan gen 12 an li bat la. Me fok PM nan konen pou l travay, fwa la arete tout volet bon kote l yo. Se retire volet, mette volet, mba wè yon fap chanje la. Jwa diya gen moun ki djou, ya breten de kon ouve pou yal bloke peyi. Tout se volet, tout sat pa jwen, yon djou yon bal pran la ri. Arab la pou l pran la ri, lese batay pep ka fè. Me jantel, jantel fè poz, lakman dè fè manifestasyon, fè manifestasyon. Ki set mè sa pa sasine. Ge kat, Mè sè dam bè sap ki dè a ba ou, jantel pa jèm di an, ou mò ah bou yo. Ki mè di se post ap negose, la fòs e ga yi koni bal minister environman. E pa yi e kap fèt. Kouni an mwen mèm, mwa lantre nan batay avèk jantel. Mwa lantre nan batay avèk jantel, evèl fòn fòn, ki son vò lè ratè. Ki wè ke mwen yi je chalde di se, li dap mèt le konsey la, pwè nan mwen yi se pamètè. E, e, evel fò fò nan konsey la, koun yal pran la ri la fèm anive sasyon a jantel. Koun yal araf mèm kòm ti chen kòm al mâche de koukou wad sa yon. Ki kòzi sa? Pan mèd del nou e kap pale a, e pa bon pa ou lan mèd del yon pa bon nou. Pan mèd del vin batay anabou lòt chò. Mwage problem, pan mèd del te fè erè, tso a yon la ri. Mwen pou ki sal vin fò etek li djou la pde fòn konsey la la. Page moun kap pou pan mèd del o serye, paske la pare, tout sa pan mèd del diyo, se verite, mwen Gari koni tout sal tab le fè, konsey la barel, oui. A ah bon? Konsey la barel! Se nou menm kap su di! Ki sa? Si gari koni ble, jodi ak volè sa yo ale, pepl ap pola yo retire yo! A ah bon, ave di la, yon ap barel lot! Eme, e tou de pou nou debarase nou de, oui. Si yon ap barel lot, sa pavle sa fè, sa pavle sa fè, eme, e tou de kwa bon, ou pa kakebe yon nou jeti lot la, non? Gari koni ni ma reso se si la vek konsey la ki vezi mi, baka fe gari koni, koni konfiyans. A, ah, wala. Voilà. Gari, gari, gari koni se li menm ka mani glase la pou konsey la baklaze. Se jwet mek dam gari koni a bregle. Si gari koni a foma a eseye, geng sa ou baka nan mitan yo. Yo pap kite gari koni travay. 18 men wovom, nek sa ou pa... Dzi... Nek... Sepre sa ou pa 18 mil sakdiri, sa ou te reglavel. Nou batwa e nan meri del ma kote... Claude Joseph te tou ouvek an pari li devin an meri delma, an ek de diri pepla. Goum men pete pou diri an meri delma, nan pale hmm. municipal. Jwè di akoun yon avin zi Arab, an sipote konsey, an sipote gari. Gari wii, ou banbele vey avre, ou te mande Arab pa nan vole, Arab pa nan genk fok li deyo. Men pan nou te mande pou mwen, bak avin achte figou la. Ou ban genk yon apwek le gari? Pem gari koni swa apwek lomba gari, se la genk jerajil pou yo fout marel. He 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 A la kote ge ko Ze pa pa se nan ti bouten Sakre le Haiti Pa da populasyon li menm laf soufri Medan matmoazel ze mensyen sanpe di tan Ki tem di oubi ye vini nan insolit nou Po jounen joudi ya Sake nan jè Enfle kom sa le vizaj On vo le wiyo ken be La pe eksplike sak fe vizaj li gonfle Pale nan Le enfle euh, Se l'aksidan de vites C'est l'accident de vitesse. tout avez fait. Accident vitesse. Tu as fait trop de vitesse qui fait qu'elle soit tombée, j'ai l'enflé. Ce qui signifie mm -hmm. que l'erreur de vitesse euh, c'est venu mm -hmm. dès que j'ai pris les choses. Du coup, je n'ai pas vu le propriétaire de la maison. Ah, ok. <laughs> ah, ok. C'est pendant qu'on a quand même la volé volée et puis vous fait excès de vitesse parce qu'on n'a pas trouvé. <laughs> mettre quand elle est là ou une sauter ou aller trop rapide <laughs> et puis figou craser donc il est venu il m'a dame je sais pas si c'est le bois ou bien son coup de bois le barou, pardon caillou je n'ai pas vu venir ou pas de connaître si c'est son coup de bois si c'est un caillou ou bien si c'est son coup de poing ou pas tout à l'avenir, parce que la vitesse était tellement. Et aujourd'hui. Jusqu'à là, suis mmh. sain. Jusqu'à Kounia, j'ai D'accord. Ok. Je vous comprends. avez l'air heureux, hein Répréhension. Non, monsieur. Comment vous êtes retrouvé avec l'œil euh, enflé comme ça, le visage défiguré? L'œil enflé, euh, c'est l'accident de vitesse. Vitesse. Ce qui signifie que le rat de vitesse s'est euh, mm -hmm. venu dès que j'ai pris les choses. Du coup, je n'ai pas vu le propriétaire de la maison. Donc, il okay. est venu, il m'a dame, je ne sais pas si c'est le bois ou bien le caillou. Avec le coup de poing, je n'ai pas vu venir mm -hmm. me voici je... Jusqu'à là, saigne. D'accord, ok. Vous avez l'air heureux hein, de votre situation. Non, monsieur. <laughs> à la traque, à papa. <laughs> ah ouais, les causes sont beaucoup, oui. Les causes sont beaucoup. Et on de vitesse, mes amis. Prends ça, non, Pour ne pas faire excès Trop vitesse. Elle est... Vous, pour comme ça, vous sautez sur le Donc, là, pour pas prendre si son coup de bâton, si c'est caillou, si c'est... Si c'est coup de poing Ha, <laughs> ah, la vivor le ba va vasil, non? Medan matmoazel, zemesye, nap avanse ansam avek informasyon yo. Genye waz moun jan, waz moun sak pa se gas, paske ou e devan la pres ou pote ki choy. Mwen men, depi avan instalasyon, konsey krey la, mwen te di nou son dal kreyye ke nou mwen te la, son dal ti vole, se de moun ya pousuib, pou vol, detouneman de fon publik, Association malfaiteur que nous, à l'abbaye, nous pouvons dire légal, nous validerons, nous avons l'autorité, nous le maintenant, nous le récompensons. C'est nos récompenses qui permettent de plonger continuellement. Comment nous comprendre Sincèrement, je ne pas pourquoi c'est une déception pour nous, Edgar Leblanc. Edgar Leblanc, fils, sénateur de la République, il va le payer pour la démission. Kob la pa fin depanse, l toune res kob la an kesina. A ah bon? Y. Et galwe blan, ti jodi a, an den yon konsey kwey kel konen gen neg nan konsey la se volen yon. Et galwe blan, si sou. Mwen menm sa mou kompran. Et galwe blan, pou ki sa nan lajou, pou ki sorite pou fankon nan lajou, ki fokite neg yo, fok toune pan eme den. Et galwe blan, vin pare avek pan eme den. E pale selman wap ale yon. Dit Edgar Leblanc, dit pas un maire de lui. Même bagaille, Ah, nous sommes c'est parler Edgar Leblanc, pas parler. Edgar Leblanc, oui. pas plus nul. Pour, ah bon. pour Edgar Leblanc, là, comme ancien président, mm. Assemblée nationale, ancien sénateur, ancien dirigeant OPL, un parti politique, que tout monde te met au-dessus de la. Comme moun, au moins, vous dites même les mm -hmm. qui va abandonner, mais vous dit tout okay. est Edgar Leblanc. Je dis Edgar Leblanc, on donne un conseil grec mm -hmm. Qui d'accord? En dehors de tout norme, mm -hmm. pendant que le professeur n'a pas touché uh -huh. Pendant que le policier soit dans opération balle pas piki, oui, mm -hmm. pour un bal, piqué. Oui, il y a sous carbone l'hôpital. Pour être 100 000 gouttes, le policier a mouri. Oui. Et puis pour être blanc, le conseil a touché 4 millions de gouttes. 4 millions, dit calcul. 4 millions, pour tout ou 4 millions par tête pas moi. 4 millions de gouttes

Oui. Donc, soit disant, mener opération pour valider, pour satisfaire la communauté internationale. Exactement, pour mourir pour Kenya. Et Kenya mené opération. Exact. Vous menez policier nous à la boucherie. Ça qui prend balio à mourir l'hôpital pour 100 000 gouttes. Tête charge. Et tandis que le président a 4 millions main. Et puis, yon même conseil a touché plus de 5 millions l'air, Tale, l'air. Ça veut dire T4, police comme pas moi. Pe 5 millions ok calculatrice 5 millions papa ici en contrôler 5 millions c'est qu'avec 6 zéros multiplié par 9 bon on a 9 fois 5 guettaba ou 45 n'est ce pas ça fait 45 millions 45 millions dans 20 mois multiplié par 20 ça fait 900 millions <laughs> 900 milyon de gourde. Ok. Si nap konverti lan US, nap divizel, pa 130 goud, deke pa 130 pondo la. Sa bay 6 milyon. Ate, 900 milyon. Men, pou, pou ki sa vis? Hey, hey! Men, anade, anou pa pa isi? Se pat prezident anou te bezwen? Ame, mene prezident. Je ne nous plaît même parce que chaque cas où nous rirez, nous jouons président pour servir nous. Neuf présidents nous chouan. choup choup l'argent. 5 millions de gars, il y a yon million, dollar, euh, yon million, dollar ici, Clé. million de dollars ici. 5 millions de gars, il a un million de dollars ici. Et chaque membre consécrée qui l'a touché, a, a touché le mois. C'est chargé dans le pays japonais. Pendant, un policier qui a sacrifié vieux mm -hmm. va toucher 300 dollars américains. Salope, il ou bien. Pendant le professeur qui a fait sacrifice en bas de balle pour la former, pour la éduquer, pour la mm -hmm. pour la la pénétration dans l'école, il a fait 24 mois, il a fait 2 mois, 3 mois, 4 mois, il n'y a touché pas de toucher pour employer l'État. Il n'y a pas de route, il n'y pas de lo, logement social, pas de sécurité, pas de courant. Je n'ai pas en de d'infrastructure. Ok. Je ma paye, ma paye Gérald Gilles, il y a un million de dollars haïtien. Pendant marché marche marché braqué, fouillé dans toute boîte à tirer le vol vers bas. avant ne sais pas si je que le vol vers le bas ou le gérald Gilles est un faux âme. Ah bon, il y a un tirer le vol en bas le bas. Il y a marché braqué. Le Yap, ma braque, moun. docteur Gaye Connu révoquait Raoul Pierre lui. Parce que Raoul Pierre, lui dénonçait Braquet, qui est le Braquet BNC. T'es n'a Il n'y a pas de monde pour dénoncer Braquet, nan, ni dans ni, ni Banque Populaire ici, ni dans euh, nationale euh, Banque Nationale de la République. Ça veut dire que nous pas acheté Braquet. Tout le monde, dans notre direction générale, mairie, immigration, mm -hmm. nous avons pas acheté dans le bureau. Et puis le mois encore, qui rejoint notre réseau public, nous avons payé M. millions 400 euros. Est-ce qu'elle est qu normale? Est-ce qu'elle est qu oui, sérieuse? Non, ben monsieur? normal, mizan. Pendant pa gen restaurant communautaire, ti moun ap mouri, hmm. moun ki sou plas, ke bandi mette deyor, se tan, se plas, reks teyap, yo pa jwen manje, Ministre Afèr Sosial pa kapote manje bayo, pa kapote glou bayo, pa kapote daipè pou ti moun, Et puis, mon président Krey qui n'a pas rien. gagné, neuf hmm. nègres, si c'est si, si, une, ou ta dix, pour me dire neuf nègres, neuf volés, neuf volés, qui d'accord rentrer dans le trésor public, il y a un compte, il y a million de plus, parce que il y a un million de dollars chaque mois. Gaz balade, hmm. non Un million de dollars chaque mois, gaz balade. Qui ménage y a Un million de dollars chaque mois, quatre petits dans le balade, non, monsieur hmm. Eske nou mal ke jodi ap un paka joun moun pou leve kampe kont monsie dam sa yo? Eske lakseptab jen fom jen gason ap posti chete tu ap moun gen goun el a ou ya? Epi pou nef vakabou ak vakabon apre nef milyon ap apre ti ven ak esleta ek mwa? Se kasi milyon de goun? Yon don doye yon de mwa yon? E yon yon milyon goun yo baye yon goun de, de mwa yon? Oui. Faites ça, j'ai 8 millions de gouttes dans yo. yeux. Il y a, <laughs> hmm. a bien de travail. Il comme... va hmm. bah, la presse. L'autre jour, il a dit au pape qui te conseille conseil présidentiel, même sous des soupçons de corruption. C'est ça bien, mais Il y a un pour qui ça oui? Et après, pour tout, il y pour racheter pour dossier. Il y a, pour, racher, pour, y a pour qui ça Pour l'agent Cri, l'agent Gras hmm.

un policier soit dans l'opération Grécie, prend balle, il était l'hôpital Boniface, il c'est ça? Monsieur peut-être qui ça, pour manque de soins. Pendant, il dit qu'il pris par 4 qui l'opération confiance. Qui a 4 par

les politiciens dans le pays d'Haïti, mesdames hmm. Alors ce que les policiers haïtiens nous ont touché, moins de 200 dollars américains, les mm -hmm. policiers kenyans, ont dit qu'ils venaient faire couverture pour les policiers nous camper à distance, et puis oui. ces policiers ne pas fait opération. Exact, et ils ont touché plus comment Les policiers kenyans ont touché 1410 dollars américains par mois. En dehors des frais, en dehors de manger, il bayou. a et puis, le policier, même s'il fait un engagement, s'il trouve la tête là, il a moins de 300 dollars. Est-ce que c'est normal hmm. Ah, d'ailleurs, si vous ne quittez pas le coco, vous connaissez. Parce que tout le monde a bataille pour faire blanc en plaisir. Oui, tout moun ap batay pou ke yo satisfe blan men ki te mele wak la vi yo. Yap mouri pou blan, yap peri pou blan. Blan te met pasou bo, yap chache blan. Sou kensyon de blan, yo soufri yo maladi ke le. Blan kolik, sou kensyon de blan, blan blan. Tandis ke tout se zafepa yo, yap regle sou ti boutè ya. Nap travesse nan departeman, nip me chè a kompatriot. pou tèt 1500 gout, 300 dola yisi, environ 12 dola Ameriken, yon jounalist mouri. Li fè aksidal rive l'opital, pou kop medikaman. Doktya wapaba lison, li retel li retel retatè, chis kas ke l trepase. Kè si yon gang na pale nan peyi ya, e pa salman politisyon, se nan tout institisyon net li. We. E kwa m sou vle ? Se se ton gro gang, espérance te debakansan makri, yo tap ba le soen, pa ba le soen. Eh? Yo pat baye bout janjan soen nan Bernamez. <laughs> bon, menm la polis pat ka rentre vin pren. Se la polis pamet gren, espérance leve e bout janjan gang lalbet, nan biyo NDDH, yo pou ba le soen.